Bonjou, bonjou tout etidyan, bonswa tout etidyan Jeng Academy nan kou enfòmatik ke mwen menm Eustache Hugo, mwen pote ba nou yon fason ke pou mwen pèmèt chak jèn ki ap viv Repiblik Dominikèn oubyen patou dan le mond eseye gen yon nosyon de enfòmatik ki se yon metye ki trè enpòtan nan mond sa ke nou ap viv, majorite bagay prèske fin dijitalize. Jodi an, nou vin fè swit de kou ke nou te fè jou pase yo, kote ke dènyèman ke nou te bay definisyon enfòmatik, ki se tout machin, alò tout sa ki pèmèt ou fè yon tretman de enfòmasyon alèd de yon machin, alèd de yon òdinatè, de yon telefòn, de manyè otomatik. Nou ka di ke enfòmatik la, li vini, li gen yon melanj de 2 mo, swa enfòmasyon e otomatik. Se yon fason ki pi senp pou ka kapte e konprann kisa enfòmatik la ye. Nou te di tou ke enfòmatik la, lè ke ou ap entèraji ansanm avèk yon konpitè, ansanm avèk yon laptop, ki diferan tip de etap ki fèt antre ou menm e laptop la. Nou ka pale de 4 etap, premyèman ou fè yon antre, ou fè yon sezi de done. Dezyèmman, li fè yon, li resevwa sezi de done sa, li fè yon stokaj, la li fè yon tretman de sezi de done sa, li fè yon tip danaliz, ki se tretman ki se menm bagay. Twazyèmman, li stoke done sa, li stoke l, li anrejistre done sa. Katriyèmman, li voye l ba ou, li fè sòti de done sa. Se 4 etap sa yo, pe enpòt sa ke w ap fè nan laptop la, 4 etap sa yo toujou parèt. Pe enpòt si se ekri w ap ekri, pe enpòt si se yon videyo ke w ap gade, pe enpòt si se yon foto ke w ap gade, se 4 bagay sa yo. Ou klike sou videyo an ki se antre de done an, otomatikman ou klike sou li, laptop lan, konpitè a fè tout sa ke l kapab pou l fè tretman de done sa ke w klike sou li an. L analize sou kisa ke w trete an, epi li anrejistre l. Li ka anrejistre l swa an miz an kach, yon fason ke pe enpòt si videyo sa a li pa anndan memwa konpitè, anndan memwa telefòn nan, men pa kont li okipe yon espas kanmenm pou li ka pèmèt ou gade videyo sa a. Sa yo rele sa yon miz an kach, pi devan ke nou ka gen plis enfòmasyon ke sa. Dezyèmman, li ka anrejistre videyo a totalman, depandaman de ki volonte ou, depandaman de ki enfòmasyon ke ou lèse sòti nan videyo a. Nou te di tou kisa ke yon òdinatè ye, dakò? E sa fè pati de kou jodi a tou pou nou esplike w kisa òdinatè la ye. Nou pale de òdinatè, se tout sa, jan ke nou te di l, se tout sa ki pèmèt ou, yo pale de òdinatè, se tout machin elektwonik ki kapab fè 4 bagay sa yo ke nou te di talè a, ki kapab resevwa, ki kapab trete, ki kapab restitiye enfòmasyon ke ou menm ou ba li. Paske òdinatè la an swa li pa gen langaj, òdinatè la an swa li pa ka pale, men pa kont se sa ke ou montre l, se sa ke ou di l, li menm li vin genyen an pèspektif epi li ba ou li. Depandaman de pwogramasyon ke ou mete sou li. Paske fò ou entèraji ansanm avè l. Sa ke nou pral di w jodi an kòm kou ke nou pote pou jodi an, se ke nou pral dekonpoze tout sa ki genyen, tout a sa ki genyen nan yon aparèy konpitè, nan yon laptop, etsetera. An nou gade imaj lan nòmalman pou nou wè ki diferan tip de bagay ki egziste, ki genyen nan yon laptop. An nou pran ti san nou pou nou gade imaj sa. Gade byen. Ok. Avan ke nou rive nan stad imaj sa, nou sot prezante w lan, li enpòtan ke mo sa ou wè a ki se hardware, ki menm ansanm avèk materyèl, pou nou menm ki pale plis franse. Donk, materyèl lan oubyen materyèl lan, se sa ke ni nan aparèy lan, jan ke nou toujou di ansanm avèk etidyan yo, de manyè pi senp pou yo konprann. Yo pale de materyèl, yo pale de hardware, se tout sa nan konpitè a ke ou ka touche a la men. Tout sa nan konpitè a ou ka touche a la men, yo pale de materyèl. Men pa kont, gen yon lòt bagay ki konpoze òdinatè lan. Paske òdinatè lan se de bagay ki pèmèt li fè kat sa ke nou sot di ou sa talè a. Ki pèmèt li fè antre de done an, ki pèmèt li fè analiz lan oubyen tretman an, ki pèmèt li fè stokaj lan oubyen anrejistre an, e ki pèmèt li sòti enfòmasyon yo ba ou. Dakò? Pwodui final lan, oubyen sa ke nou ka di rezilta a. Se de bagay ki pèmèt òdinatè lan fè sa. Premyèman, se lojisyèl. Dezyèmman, se materyèl lan. San oubliye sistèm deksplwatasyon ke nou ka toujou konte pami yon tip de lojisyèl ki egziste. Tankou Windows, tankou Linux, tankou RIOS. N ap pran kou apa sou sa, de système d'exploitation. Pèmèt mwen aprann ou, pèmèt mwen fè w fè konesans ansanm avèk computer a jodi a. An nou ale ankò nan computer a. Lè ke nou wè hardware la, ki konbyen tip de aparèy ke nou ka di ki genyen nan yon computer sèlman? An nou wè. Premyèman, nou wè pwosesè CPU an, ki an premye. N ap pale de konpozan entèn. Dakò? Konpozan entèn, fòk nou di tou, nan jan ke nou te di, tout sa ke w ka touche nan laptop lan, li gen ansanm avèk materyèl. Gen bagay ki anndan laptop lan ke petèt ou pa menm wè menm, paske pantay a, monitò lè w ap gade an, dèyè ekran gen bagay ki ladan l. Klavye an, anba klavye an gen ti vis, gen ti bagay, donk tout sa yo fè pati de materyèl. E anndan konpitè a nan menm, gen de pyès enpòtan ki pèmèt konpitè a fonksyone. An nou ale ankò. Lè nou pale de òdinatè, nou pale de premyèman pwosesè oubyen sa ke yo rele CPU an, ke nou konte kòm sèvè òdinatè. N ap wè l an premye, pwosesè oubyen CPU. An espanyòl, isi an yo souvan di CPU. Ki se sèvè òdinatè la, ki se sèvo òdinatè la an kèlke sòt. Dezyèmman, nou pale de kat mè. Nou pale de kat mè, sa ke yo ka di ki relye tout eleman yo ansanm. Se li ki relye tout eleman yo ansanm. Nou pale de kat mè. Sa ke w ap jwenn li nan konpozan entèn òdinatè a. Se tout sa ki anndan òdinatè a. Twazyèmman, nou pale de memwa RAM, memwa tanporè itilize pandan legzekisyon de tach. Memwa RAM, se nan memwa RAM nan ki souvan nou rezève, nou gwada san ke nou pa konnen tout sa ki gen ansanm avèk de miz an kach. Se memwa tanporè lè pou ap itilize bagay. Donk nou pale de disque dur oubyen SSD, se stokaj de done e de pwogram. La, nou pale de disque dur oubyen SSD. Nou gentan moutre w 4 bagay, nou gentan moutre w 4 bagay ki enpòtan nan pwodui entèn, nan konpozan entèn. Nou pale de CPU ki se pwosesè lan, nou pale de kat mè, nou pale de memwa RAM e nou pale de disque dur. Kounye a, an nou ale nan konpozan periferik ekstèn. An nou ale nan konpozan periferik ekstèn yo. Nan periferik ekstèn yo, nou pale de klavye, n ap wè li la, sanzoubliye inite santral la ki se bwatye an swa. Dakò? Inite santral la ki se bwatye an swa, ki kontyen tou lè konpozan entèn ou lè tretman son efektye. Dakò? Ki se bwatye. Donk la nou pale de klavye, sa ki pèmèt ou ekri an, se a lèd de klavye an ke ou ka fè tout tip dantre de done. Nou pale de mouse, ke nou ka di souri an, se li ki kontwole pwentè yo. Nou prale de ekran, monitè oubyen pantay a, e gen diferan tip de bagay ke ou ka mete pou ou dekonpoze kòm periferik ekstèn yon konpitè. Sanzoubliye, jan ke nou wè l la, nou ka oze mete enprimant. Si w mete yon kamera nan konpitè, jan ke m gen yon kamera la ki antre nan konpitè a, otomatikman li fè pati de konpitè a, li fè pati de desktop la. Se de menm ke nou ka di, ok, se de menm ke nou ka di, ou mete baf, ou mete dispozitif odyo nan konpitè, li fè pati de, li fè pati de konpitè la. Tout sa ke ou ka pran, gen konpitè ki ba w posibilite a mete diferan tip de bagay anndan l, paske li gen kapasite a pran plizyè tip de bagay. Sa, nou pale de sa, de òdinatè. Se sa ki se konpozan ekstèn e entèn yon òdinatè. Un système informatique est composé de deux éléments principaux, jan ke nou te di l lan, ki se materyèl e lojisyèl. Lojisyèl la se tout sa ki pèmèt òdinatè a sèvi de manyè entèlijans. Ou ka di tou, tout sa ke ou pa ka wè nan konpitè a. Materyèl la se tout sa ke ou ka touche nan konpitè a. Nou sot moutre w diferans lan. Kounye a, ann fon ale nan sa ki rele software oubyen lojisyèl. Ann ale ladan. Nou pale de software, se tout ansanm ki pèmèt ou, se tout pwogram, est l'ensemble des programmes et l'instruction qui permettent à l'ordinateur de fonctionner. Sa a yo pale de software. Gen tip de lojisyèl ki egziste. Gen lojisyèl de baz, jan ke nou sot di, ki se sistèm d'eksplwatasyon. Gen lojisyèl d'aplikasyon, nòmalman. Donk, nan lojisyèl de baz oubyen sistèm eksplwatasyon, gen 3 tip de lojisyèl ki enpòtan. Majorite moun souvan konnen pale de Windows. Windows 7, Windows 8.1, Windows 10, Windows 11, etc. San konte ansyen vèsyon Windows ki te egziste. Men genyen diferan tip de moun ki plis sèvi ansanm avèk Linux. Ban m mete l sou ekran pou nou. Ki sèvi ansanm avèk Linux. E konsa tou gen moun ki sèvi avèk Mac OS, ki depandaman pou aparèy espesyalman ki devlope pa Apple, aparèy iPhone yo, etc. Linux lan, li pèmèt ou lib e open source. Sistèm d'eksplwatasyon Mac OS e Windows lan, li devlope pa Microsoft, men Linux lan ou ka telechaje l pou fè sa ou vle avè l, pou sekirize l si ou vle, pou pèsonalize l selon ke ou menm. Pami tip de lojisyèl d'aplikasyon ki egziste, nou ka di gen Word, nou ka di gen Excel, nou ka di gen DIS, nou ka di gen PowerPoint, nou ka di tout sa ou ka telechaje pa rapò avèk Microsoft Store, oubyen tout sa ou ka telechaje pa rapò ansanm avèk yon lòt tip de aparèy oubyen yon lòt tip de lojisyèl ki pèmèt ou telechaje yon aplikasyon ou lòt. Sa se sa ke nou pale de lojisyèl nòmalman. Dakò? Donk se enpòtan ke pou nou kenbe sa ke nou di w jodi a nan kou lan. Ok, deja 11 minit. Se enpòtan ke pou kenbe sa ke nou di jodi a nan kou lan, pou ka aprann byen de kou enfòmatik lan, pou ka konnen kisa ki gen avansman avèk lojisyèl, kisa ki gen avansman avèk materyèl, kisa ki konpoze òdinatè lan. E kòman ke ou menm, lè ke w ap aktyalize, w ap ak ansanm avèk yon òdinatè, lè w ap fonksyone ansanm avèk òdinatè, ki diferan tip de pati ki ladan. An rezime, jodi an, nou te di w ke nou te dekonpoze òdinatè lan pou ou, diferan tip de etap ki gen lojisyèl e materyèl. Nou te di tou kisa ki materyèl lan, kisa ki dekonpoze materyèl la kòm klavye, pantaya, etsetera, kisa ki dekonpoze lojisyèl la, etsetera. Se yon enpòtans pou konn sa yo kòm premye baz nan kou enfòmatik. Pa rate youn nan kou yo. Nou fè yo trè kout, yon fason ke pou ou menm ka swiv an liy, pou pa pran twòp tan a tande, pou pa pran twòp tan, pou pa dekouraje, pou ka konsantre w nan sa k ap di a. Li enpòtan tou, a chak fwa ke ou konekte sou YouTube lan oubyen sou Classroom nan, pou ou dekonekte ansanm avèk tout sa ki gen a wè avèk telefòn ou, pou w pran espas lan se kòmsi w te nan yon kou nòmalman, sinon l ap difisil pou w kapte sa ki ap di. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou jodi a. Pwochènman, nou pral pale de plis bagay yon fason ke pou nou kòmanse ba w pratik kòman ke ou menm ou ka itilize Word, kòman ke ou ka itilize lòt aplikasyon, lòt lojisyèl e lòt bagay ki gen ansanm avèk kou sistèm enfòmatik biwotik. Mèsi ou menm ki t ap gade. Sonje, ekri non w nan kòmantè lan swa sou YouTube, swa sou Classroom, yon fason ke pou n ka konfime konbyen etidyan ki swiv kou an e konbyen lòt moun ki pa fè pati de Jeng Academy ki gen posiblite a gade kou lan online. Bye bye tout.